Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w, frè mwen, depi w gen lavi, ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Lavi pa fini. Pa dezespere. Lavi pa fini. Menm lè ke w malad, pa gen espwa, pa gen gerizon, doktè pa jwenn solisyon. Pinga w chita kriye ou lamante, menm lè w santi ke w dezespere. Pinga w sispann batay, mete zam sou zepòl jiskaske w jwenn viktwa. Pa bezwen kriye, lavi pa fini, pa fini, pa fini. Pa dezespere, pinga w dezespere, pa dekou. Men bous ou. Sa k pase? Pandan m ap ba la la mwen bous ou atè a. Kèt mesye, misye yon ti vòlè li ye men nou gentan pran bous la nan menm pandan m chita atè a la men. Konsa li tonbe, li tonbe m pran bous la ba li. Ah monchè, e pa yon visye w te ye la men. Ou konnen m ta m pèdi menm nan, kòmsi jodi a ou vini pou mwen la menm menm menm. Oh! Gade m vin pre ti vanm la misye parèt menn li vin ap derespekte m kounya. An e bous mwen te bezwen pran ki fè w te vin parèt devan la. Kèt mesye. Depi maten Roselita pati li pa janm vini, li pa janm parèt la, depi maten lari a pa ni bon, pandan map desann mwen lap parèt. Ou renmen non piti. Ou konnen. Sa kijan ye menm? Mwen byen e ou menm? Ou konnen m la m. Depi maten ou pap chita pitit, m pa gen lòt chèz non, chita atè a, mete mouda atè poutèt m pi gran pase w. M pap chita, m pap chita. Men se pa yon bagay m vin esplike w, ou konnen m pap kache w pitit. Sa w gen la menm? Ah ou konnen, ou konnen dja, ti nèg yo depi yo wè w nan lari a w ap pase dja, yo toujou bezwen bay, y ap rele w. Ou konnen. Ou nan mennaj? Ah ou konnen, m pap tèlman di twòp non, ou konnen. Ah yon ti nèg m t ap pandan m t ap pase anba, kounye a. Ki ti nèg sa menm? Kòman ti nèg sa rele? Ah m pa ka rele m Doma. Gen kèk jou m konn wè l deja, yo konn ap pede rele m, m pa vle reponn. Ah men jodi a, jan m wè l pale a dja, kounye a m reponn li. Ou renmen ansanm avè l? Ah, ou konnen. M reponn li. Way! Oh. Apa bagay yo ap mal pou mwen wi. Apa m vin ap lèd. Ban m rele mawozo a mwen sa l ap ban mwen. Oh! Ou pa konn sa k pase. Mwa fini wi. Ou pa voye okenn kòb ban mwen. Mwa fini, lajan w te ban mwen pou mwa fini. Gade mawozo a, wè m sou Facebook nan, man djal gentan. Sa Rosemita pa ka fè a wi. Annik chèche yon nèg la, fè l voye lajan ban m chak mwa. Ki moun k ap rele m la? Oh, Samantha wi se. Ooh, sa l vle di m la? Ey, ou pa konn sa k pase, mwa fini wi. Lajan te ban mwen pou mwa fini. Mwa fini, lajan fini. Ooh, ala traka pou bòs. Bon, e m renmen fi a mesye. Depi w renmen fò w depanse. Ooh, lavi, ou bèl ti fanm wi mesye. Sa m ta voye di l la? Ebyen pa gen pwoblèm non cheri, ou mèt espere m pou semèn sa la tande. La m gon yon transfè ap fè pou mwen la, sa m gen sou kont la m pa t vle al retire sou li, ou mèt espere m. Ou konnen, depi w nan lari a ou pa nan travay, ou konnen. Li pa nan travay non men, m cho nan kòl pou ta depi w. bezwen mennaj a, ou fò mennaj pa ka mache sal. Li pa ka sal, èske li gen bon sandal, bon rad, bon tenis, bon bagay sou li, menm si li pa gen lajan, lè yon zanmi wè w ansanm avè l, pou l wè li parèt tankou yon moun serye, yon òm dafè. Ah, ou konnen, e pa sèl lè moun nan gen kòb non, li moun serye. Gen pafwa tou li konn pa gen, li moun serye. Men m ap di w, e pa ke li pa genyen non, bò lè m toujou wè l chita, men m ap di w, m byen renmen l wi. Enben, si w renmen moun, ou pa ka kont ou pou sa non. Ou gen dwa renmen avèk moun ou, men sèlman, ou gen dwa pale l de jan ki mande l kisa li fè kòm aktivite, kijan l bagay, m pa ka di w kite mari w si w renmen l. Kòm li poko mari w, mennaj ou, si w renmen l. Ah, ou konnen ja. M ap gade, m ap pale avè l, m ap pale avè l. Sa m di l, li toujou konprann mwen, m ap pale avè l. Ou byen pale avè l, epi w mennen l kote m tou pou m wè kijan de moun. Gad yon dlo. Kounye a mwen, m pa ka gen machin mwen la m ap chita atè. Bonswa. Silvouplè, yon sèvis m t ap mande w wi. Enben, di m non. Ou pa konn yon jennonm ki rele Toma ki nan zòn nan? Ah wè, mi misye bon zanmi m li ye, men m gen lontan la, semèn nan la m bay misye menm tan, menm mwen m bezwen m pa jwenn li. Oh! Bon, mwen kote m ta jwenn misye? Oh, mèsi Bondye m byen tonbe. Zanmi Toma w ye? Wi. Ay, m bezwen, ou ka fè m jwenn avè l paske m bezwen misye anpil, m bezwen l anpil anpil. Ou ka fè m jwenn avè l? Bon, si m di w, m ka di w kot misye ye la e manti m ba ou. Men, si m kwaze avè l, m pwomèt fè isi yo, si m kwaze avè l mwen menm, m ap di w t ap mande pou li, epi m ap fè men m pa konn non pou m ta di kiyès k ap mande pou li. Non, depi w jwenn avè l, ou di Rosemon k ap mande pou li. Enben, pa gen pwoblèm. Ou mèt fè isi, mwen menm, si pandan m la l pase la, m ap fè l konnen. Enben, m p ap rete non, mèsi pou enfòmasyon an wi. N ap Enben, pa gen pwoblèm, dakò. Depi m jwenn li, m ap fè l konnen pou l kapab chèche l. Ah, enben, kanmenm ou pa di m non w non. Sa m fè, sa m fè, James, non, pa gen anpil non, men depi m jwenn a misye, epi lè w pale a misye, misye ap di w kiyès ou ye, tande. Enben, ok, m ale wi. Enben, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Woy, mesye, bon solèy, mesye. La fanm sa ap mande m kòb sa. La fanm sa, mezanmi, jan m razè la. M tcheke konpè m nan, wi. Arèt. Oh Jezi, m pa janm ka wè Toma menm kote m mande pou Toma m pa janm ka wè Toma non. Sa pou m fè? Toma! Toma! M ta pase nan travay la, men fò m pase pou m al fè makèt. Apre sa, lè m pou m al nan studio. Paske lè l vin la fè l ban m yon ti kòb. Antouka, m pral tcheke kote l ye a, paske fò m jwenn li kanmenm. Paske fò m jwenn pou m ale nan studio. Ye! Se pa pou dat m fè manje a, m kite l pou li. Oh, sa k pase nan travay la jodi a? Oh, hey! Antouka, m ap tann li. E wè sa l al nan bouzen m konnen konsa. Hey! Menm lè w santi ke w dezespere, pinga w sispann batay, mete zam sou zepòl jiskaske w jwenn viktwa. Pa bezwen kriye, lavi pa fini, pa fini, pa fini. Pa dezespere, pinga w dezespere, pa dekouraje, lavi pa fini, frè mwen, no. manke fè aksidan la? Sa k pase? M wè w bouke. M sot kote avèk mennaj mwen an la baz. Konsa m rele m gade m pete yon kou. E lè m vin pran souf. Kiyès mennaj w ap pale de mennaj? Kiyès? Ah! Ti dam ki rele Rosemika. Oh! Pandan m ba motif y ap mande pou ou. Ay! Li pa ka lòt ke li menm. Gade, ou mèt lage yon foumi dèyè m. Li pa ka kenbe w. Ou pa ka kenbe m. Wi! Sa k pase? Sa w gen avè m? Gen pou w fè kòb la w ap mare. Kòb la, kòb la, Mwen pral fè kòb la. Jan mwen pale a, jan mwen pale a, li pa sou kòb la ankò non. E wi. Wi, lè w vin pale avè l, jan mwen pale a. Li pa pale afè kòb non. M gentan kouri anpil la, wi. Ah, dwe, papa, m byen di sa, m ap fè pwogrè. Wi, w gen kay. Genlè n ap tou ale sou li. Hein? N ap tou ale sou li. M gen mwen sa m ap fè pou ou. Ok, ok. Mesye! Gad kote yon ti kote gade visye vòlè mesye. Nèg la parèt vin pran bous mwen kareman mesye. Hein? Ay papa, wè si m kraze isi ankò. Ay. Tiga, m pale cheri. Cheri. Oh baby. Anfòm wi. Sa ke w pase depi lòt bò a m pase. Ah. M pa byen menm la. On seri de mesye lòt bò sa, on ti visye. Kareman m ap pase, m poze m kote. Misye kareman li pran, li vòlè bous mwen kareman. Oh, ki ti vòlè sa ki fè sa? M pa rekonèt misye. Li toutan ap mache sal bay, lè m kwaze avèk misye toujou bay. Ah, misye deranje m. Oh, bebe, Misye deranje m. Pran bous mwen kareman bay, hein. Se visye nèg sa yo ye. Ou pa t ba l de flak nan tèt li pou te fè l kite vòlè? Non, m pa ba misye kou non. E nan vye peyi sa wi konsa. Misye visye menm. Gen bannann, nou pa t ka boude 3 grenn bannann kite pou moun la. Ou pa t bay kòb, m pa fè okenn manje. Mwen lave figi m deyò, m sot nan yon solèy la. Konsa, fò pa menm bay kòb menm, w ap vin mande. Gen bannann nou pa ka bouyi bannann, li mèt se chèch m ta manje l. Depi lè fini bouyi 2 grenn bannann chèch pou m pa manje. M gon yon nèg m sot ban m yon woulib bèk kann la, m sot tèlman kouri la pou ti mennaj mwen la, m pral lave figi m dèyè. Si w vle. Yon bann ti visye wi monchè. Ah misye deranje m nèt jodi a la. Wi, kòman travay la te ye? Anfòm, anfòm. Misye sot pase la, li menm. Bon mache wi cheri avèk ti vòlè visye sa yo. Depi w wè yo kòmanse avèk ti visye vòlè, vòlè bous moun. Donk talè y ap kenbe nan kidnaping. M pa vle pèdi non. Depi m pèdi, dja m pèdi tout mwen menm tou. Ya, yo pèdi tout sa m gen tout sa. Kòman fè bèl konsa? E tèt la bat nou. M te mande w kòb pou talè si Mwen konnen m te nan sa. Bon, ki bèl ti fanm. Koze. Ki moun ou bezwen? Alò, m ap pase, m